de konsè e avèk blòk des avocats engagés pour la libération des prisonniers politiques atravè peyi a. Kontan maten an pou n salye laprès la an jeneral. Fòk nou di konferans de près sa maten an l ap fèt nan yon kontèks trè espesyal. E kote n ap fè l sou plas konstitisyon an, ki genyen yon siyifikasyon ekstrèmeman enpòtan pou nou sou plas konstitisyon an. Nou vle di kisa? Jodi a, nou vini pou nou pale avèk moun ki swadizan di e ki responsab lajistis anndan peyi a e ki la pou ta e ki ta dwe fè lajistis mache, enben jounen jodi an, kisa n konstate? Nou jwenn se yon jistis ki sou beki, se yon jistis k ap vann o pli ofran. Enben jounen jodi an, enben nou menm kòm avize anndan sosyete a, nou vini pou n di bagay sa a li pa posib e pwofite pou n denonse l. Pa egzanp, nou konnen depi lè mobilizasyon lanse anndan peyi a, n ap mande kote n ap reklame 4,2 milya de dola ke yon ti gwoup vagabon, yon ti gwoup vwayou, yon ti gwoup sanginè, yon ti gwoup san fwa ni lwa, yo pran kòb la, yo gagote l, e pèp ayisyen ap mande kòb sa a kisa l fè. Malgre tout sa yo di yo fè avèk kòb la, nou chèche yo a balèn lajounen kou lannwit, nou pa wè kisa yo fè avèk kòb yo. Enben, lè sa a, pèp la pa gen lòt bagay ki devan li, ki dèyè li, li se oblije pran lari an pou l mande kote 4,2 milya dola la. Nan kad mobilizasyon sa a, gen anpil militan politik ke yo arete. Ladan yo, nou sonje resamman yon konplo ke yo te eseye, pouvwa a eseye fè, wè si l te ka sal imaj non sèlman opozisyon an jeneral, men sal repitasyon ansyen depite Arnel Belizaire avèk 4 lòt kamarad ki te ansanm avèk li, ke yo te arete sòti Senmak, ale Jakmèl, etsetera. Jodi a, mesye yo, y ap manje prizon ilegalman. San bliye plizyè lòt dizèn prizonye politik ki nan prizon, yo arete o kou de la manifestasyon ki konn fèt anndan peyi a. Ebyen, pandan kowonaviris lan, genyen yon batay k ap fèt atravè lemond pou ke ansanm prizonye sa yo, pou yo mande atravè kowonaviris lan, pou yo pa kite se kowonaviris lan k al tiye yo anndan prizon, e pou yo pa pran pretèks tou se kowonaviris ki tiye yo, paske yo gen plan pou detwi yo, enben, ou wè atravè lemond, Nasyonzini gen yon mizangad, gen yon mesaj ke l te lanse atravè lemond pou n di genyen yon seri de prizonye, ann chèche mwayen pou n libere yo, depi se pa t moun ki te komèt yon seri de vye zak malonèt ki te pou fè mal avè sosyete a, ann libere yo. Lè kowona pral rantre anndan peyi a, enben, pouvwa a ta pral pran sa an chaj. E nou menm, a son tou, n te felisite yo. Men n te konprann se te yon bagay serye. Men lè yo te rantre ladann nan, se pa t pou yo te libere moun k ap manje prizon ilegalman, pou yo te libere prizonye politik yo, men se pou yo te pwofite, pou yo te libere patizan yo, pou yo te libere de dilè de dwòg, pou yo te libere de bandi, de gang, pouvwa a ki anndan prizon. Enben, imedyatman, nou menm nou konstate menm jan ansanm avèk nou, yo fin libere ansanm de gang sa yo, dilè de dwòg sa yo, ou wè kesyon liberasyon moun ke, pa rapò avèk kowonaviris lan, yo fèmen pòt sa a. Paske nou ka pran egzanp, nou pran egzanp yon ansyen depite, ansyen depite Jean Fenel Tanis. Nou tout nou konnen kijan yo te arete misye nan yon trafik de dwòg. Ou wè yo pwofite de kesyon kowonaviris lan, yo mete misye deyò. E depi lò, ou wè kesyon liberasyon prizonye yo, li pa fèt ankò anndan peyi a. Enben jodi a, nou menm nou vin di, nou menm o nivo Viv Ayiti avèk avoka yo, nou vin di, fòk liberasyon prizonye politik yo li fèt le pli vit ke posib. Sinon, nou menm n ap oblije rantre nan yon faz de mobilizasyon. Se pou sa nou wè avoka Mèt Caleb, li sot, Mèt Jules François, yo sot lanse yon mach ke nou menm nou pral genyen pou n òganize. E sèt fwa si, se pa yon grenn mach, men se plizyè, jiskaske nou jwenn liberasyon ansanm prizonye politik yo. Jounen jodi an, men n vle pwofite tou, nou vle pwofite tou pou, pandan n ap pale de prizonye politik yo, men gon bagay k ap fè aktyalite deyò a, se pèsekisyon politik. Gen yon vag pèsekisyon politik ki deyò a, k ap fè dega anndan sosyete a. Ebyen, nou tout nou konsantre nou sou yon kesyon de kowonaviris, alòske kowonaviris lan, pouvwa a, nèg PH, mesye dam PHTK yo, yo sèvi ansanm avèk li pou yo fè kòb. men yo pa sèvi ansanm avèk li pou pwoteje lavi pèp ayisyen, pou pwoteje sosyete ayisyèn nan. Dayè nou wè atravè lemond, nou wè yon egzanp ki trè klè nan peyi Lachin. Lòske kowonaviris lan te fè aparisyon l, kisa otorite chinwaz yo yo fè? Yo mete lopital pou akeyi tout moun ki atenn viris kowonaviris lan pou yo chèche tretman pou yo. An Ayiti, se lekontrè, paske se vòlè, se de gang k ap dirije nou, se twou yo fouye pou yo prepare pou y al antere nou. Men a ki mòd moun nou annafè jounen jodi a anndan peyi a, e yo pwofite tou pou yo fè de pèsekisyon politik, se sa k fè ou wè atravè ULCC, yon moun ki yo revoke nan lajistis pou vòlè deja, jounen jodi a, sa pouvwa a fè, li ba l pwomosyon, li mete l nan ULCC ou bay vòlè ap siveye vòlè. Pa kont, vòlè sa a, li pa gen anyen serye li pral remèt, se atake moun serye. Se sa k fè ou jwenn jounen jodi a, ou jwenn yon moun tankou Rockfeller, li atake rnddh pou l wè si l ka sal repitasyon rnddh. Ebyen, se sa k fè, pa la swit, pandan ULCC ap fè presyon oubyen ap entimide rnddh, ou wè yo tou al tire sou lokal rnddh la. Men pa kont, nou menm, o nivo òganizasyon sosyo-politik Viv Ayiti, de konsè avèk avoka angaje yo, enben nou vin di pou n di pouvwa a fèt atansyon avèk jan de entimidasyon sa yo, jan de pèsekisyon sa yo, paske sa l pap mennen okenn kote, sinon, demen si Dye ve, lè yo pa la sou pouvwa a, yo pral wè konsekans pèsekisyon politik ann Ayiti. Mèsi bokou.